Pitit mwen antre non pitit en. Oh, sa w gen apa figi w mare, sa w genyen? Oh papa, mwen pa ka sipòte ankò papa, m pa ka sipòte. Chita non, chita, chita non, chita non. Sa w gen ou pa ka sipòte? Bon, bon, tann mwen, Nathalie, bon, yè, pou yè maryaj fèt, yo marye avèk mari w, ou marye. Pou granm maten sa, a 6 è di maten ou gentan vin lakay mwen? Sa w bèl, se lè sa pou w ret avèk mari w, pou chita ansanm avèk mari w, kouche avèk mari w sou kabann. Sa w bezwen nan lè sa w vin lakay mwen? Papa. Sa k pase w? M marye ayè, m pa ka sipòte ankò. Si m konnen konsa maryaj te ye, m pa t ap janm marye papa. Sa w genyen? Sa w genyen? Papa, m pa ka dòmi. M pa ka manje. M pa ka benyen. M pa ka fè ofis. M pa ka fè anyen, papa. Men kisa, men kisa, sa k pase ke w pa ka benyen? Mari m, papa. M ap benyen, l ap pede zongle m. M ap fè manje, l ap zongle m. M ap fè ofis, l ap zongle m. Menm dòmi m pa ka dòmi, l ap pede zongle m wi papa. Enben misye yon lougawou misye ye! Mwen m pa ka sipòte ankò non jou. Non, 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 pitit mwen, ou gen rezon. Ou gen rezon. Kite sa nan men papa w. Ah, w ap benyen, li zongle w. Wi. Ou sou kabann nan, l ap pichkennen w. Ou nan konsyin, l ap pichkennen w. Enben misye. M ap benyen, tout sa m ap fè, m pa ka fè anyen, menm manje m pa gen tan pou m manje. Enben misye gen pwoblèm lakay li. Pou marye avèk madanm ou, se lè sa pou ta jwe ak madanm ou sou kabann, lolo madanm ou, se lè sa, se jongle l ap jongle w. M pa kapab ankò manman, e sove m sove m vin la wi. Pitit mwen, pa gen pwoblèm. Menm jan misye jongle w la, mwen m pral lakay misye tou pou l jongle m tou mwen menm. M pral lakay li pou l jongle m tou mwen, mwen menm pè, mwen gade, gade, mwen menm pè, pè Bradi. M pral lakay li pou gade, pou l jongle m tou. Ou konn, gade, ou konn depi m fache m bègè. M pral lakay li, e, pou l jongle m tou. Mwen m pa kapab non papa, mwen m pap tounen lakay la ankò non. Non, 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 non. Antouka misye zongle m, m pa gen fòs sou mwen, tèlman misye zongle m papa. Ou gen rezon, ou gen rezon. M pral gade, m pral gade, m pral lakay misye, m pral lakay misye pou, gade fò, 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 fò misye jongle m tou. Se frekan. Tiyè sa, tiyè sa. Wi, mwen te prale. Antre non, antre non. Li vin chache m. Antre non. Li vin zongle m. Bon. Sa k pase w? Pa gen lapè. Pa pi may. Kouman w reponn mwen konsa? Mwen reponn ou paske, men Nathalie vin lakay mwen, lè kounya li vin la, Nathalie vin la, m wè ti figi l maye 4 jen, 24 avril. Li di konsa, l ap fè manje pou pichkennen. Li anndan beny nan, ou pichkennen. Lè l kouche avè w sou kabann depi a 6 è pòt fèmen, ou la nan tout kòt li, nan tout dèdè l, se jan w ap ba li, se jan w ap ba li. M pa gade, m p ap gen bèl ti, m p ap gen bèl ti pitit sa la pou m marye avè li, ou pral nan jongle, jongle, jongle l. Epi sa w ye, lougawou ye, mwen se kounya m ap pale kounya la wi. Mwen m di mwen, m di m pral lakay ou tou, fou fout jongle m tou mwen menm. Hein, mwen menm, lè gade, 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 lè m te nan laj ou, lè m gen madanm mwen, lè m, kite m pale, kite m pale, kite m pale, lè m, gade, kite m pale, kite m pale, lè m nan laj ou, tande byen, lè m nan laj ou, lè m marye avèk madanm mwen, se fèmen nou fèmen, ou konprann, n ap fè ti lanmou, n ap jwe. Men ou menm se jongle w ap jongle. Se jongle w ap, pa gen. Mwen eksite anpil. Bon, e bòpè m ou ye, e fini m respekte w anpil. E mwen eksite anpil, m p ap derespekte w poutèt de granmoun ou ye deja. M respekte w anpil. Ban m esplike w kijan de zongle manzèl ap ye. E pale non! Ou konnen mwen avè pitit fi w la, ou konnen pitit fi w la m renmen l anpil, nou m ap lè sa nou marye, n ap fè vi n ansanm. Se sa m te kwè! Men zongle a l ap di w la lè m ap fè lanmou avè l, pè Badi. Sa di w, ou konn depi nou marye nou de nou poko gen pitit e nou de anndan kay la, ou konprann, pòt fèmen. Kijan? Ah, m ap zongle, ou konprann, ou konprann, ou konprann bagay yo. Zongle, lanmou, bagay. Wè bagay sa, e bagay sa l ap pale la, wi. Ah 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 Ou wè timoun ou wè a, lè timoun ap pale avè w fò w pran sans pawòl timoun nan byen. Gade ti pitit la di m w ap jongle la mwen menm konnen mwen menm jan avèk bagay lougawou. Enben pitit mwen jongle a gade se pou sa w te marye wi. Oh jan ou pa ka manje ou pa ka dòmi ou pa ka fè anyen. Se pou sa w te marye wi bag la bag la la w ba w bag la. M pa ka benyen m pa ka manje m pa ka fè anyen non. Se pou sa w ba w bag la se pou sa w ba w bag la. Se pou sa w ba w bag la. Depi w fin pran bag la, w fin mal an, lè w te kanpe devan pastè, ou pa te sa, ou pa te sa pastè te di w? Hein? Pastè a di konsa, ni nan maladi pou aksepte mari w. Nan tout bagay, ou aksepte mari w. Wi. Ou an dwa pral legliz, ou an dwa pral legliz. Depi mari w mande w sèvis, se pou mete Bib la la, ou retire rad ou, epi retire rad ou, epi moute sou kabann. Bay mari w sèvis, wi. Apre pou ben pou al legliz, wi. Se sa Bondye mande. Gade. A fouye mari w. A fouye mari w. Leve, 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 leve. A fouye mari w. Sot deyò, sot deyò, sot deyò. Sot deyò. Sot deyò. E, men sa m ap fè la, m pa prete, non. M prale. M pral bay zong. Wi. Gade, gade, gade. Ba li vi, ba li vi, ba li vi. Ou marye, ou marye, frekan. Han. Fout marye w ap vin jwenn mwen. Sa m pa t fè pou ou kounye a? A ti gade, èske timoun ou wè a? Lè si m kwè tèt li la kounye a nèg sa la, di m se nèg ki move li ta fout koupe tèt a li. Ou fout marye deja, ou marye deja. Lè w t ap pran bag la, lè 5 dwèt ou pran bag. Kounye a poutèt lè w fè manje li fè ti lanmou avè w, anndan menm nan fè ti lanmou avè w, sou kabann, enben ou pa t renmen li. Remèt li bag li.